Jodi a nou pral pale ansanm avèk ou sou divinite Sentespri a. Bondye beni w kèlkeswa kote ou ye, ou menm k ap tande nou, k ap gade videyo sa a, nou salye w dans le précieux nom de Jésus. Nan videyo pase a, nou te pale ansanm avèk ou sou pèsonalite Sentespri a. E nou te eksplike w ke gen anpil vèsè ki ratache avèk Sentespri a, ak lòt de pèsonaj nou jwenn nan Bib la ki se Papa ak Pitit la. E nou te fè w konnen ke teyolojyen yo rele twa pèsonaj sa yo Trinite. E youn nan bagay nou te fè w konnen ke Trinite a se pa yon mo ki ekri nan Labib, men se yon tèm ke teyolojyen yo itilize pou yo kapab pale de twa pèsonaj sa yo ki se Papa, Pitit la avèk Sentespri a. E nou sonje tou, nou te fè w konnen ke nan dènye konvèsasyon ke Jezi te genyen avèk disip yo, li te di yo, Ale fè disip, batize yo nan non Papa a, Pitit la ak Sentespri a, ke nou jwenn nan Matye chapit 28, vèsè 19. Donk, jodi a, nou pral pale w de divinite Sentespri a. Lè nou di Sentespri a se yon pèsonaj diven, nou vle di li se Bondye. Genyen 4 eleman pou pi piti nou ka itilize pou nou pwouve divinite yon pèsonaj. Premye bagay la, li gen yon non diven. Dezyèmman, li fè sa Bondye sèlman ka fè. Twazyèmman, li gen atribi diven. E katriyèmman, li fè deklarasyon li menm li se Bondye. Donk, gen 3 nan eleman nan 4 nou sot site la yo, n ap wè ki mache pou Sentespri a. Premyèman, li gen yon atribi diven. Dezyèmman, li idantifye l ak Bondye. Twazyèmman, li fè bagay sèlman Bondye kapab fè. Sèlman Bondye ki ka fè sa li fè yo. Nou di w ke Sentespri a li gen atribi diven. Kisa yon atribi ye? Yon atribi se yon kalite yon moun genyen. Lè nou pale de kalite diven, nou vle di kèk kalite moun pa jwenn lòt kote ke lakay Bondye. Sèlman lakay Bondye nou jwenn kalite sa yo. Bondye oubyen Sentespri, li omnisyan. A wè? Sentespri, li omnisyan, li omniprezan, li omnipotan ak li la pou letènite. Lè nou pale de omnisyans Sentespri a, mo omnisyans lan vle di Sentespri a konnen tout bagay. Omnisyans lan vle di konnen tout bagay, men lè nou di omnisyans Sentespri a, nou vle di ke Sentespri a li konnen tout bagay. Pa gen anyen nan mond lan ke Sentespri a pa konnen. Lapòt Pòl di nan 1 Korentyen chapit 2 vèsè 10, Lespri Bondye a sonde tout bagay, menm sa ki nan fon kè Bondye. Sentespri a ka devwale tout sekrè. Li konnen menm sa k ap pase nan fon kè Bondye. Se sèl Bondye ki konnen sa k ap pase nan fon kè moun, sa ki nan lye sekrè anndan lavi w, sèlman Bondye ki konnen sa yo. Donk, se sa k fè nou rive ak konklizyon sa a pou nou di w ke Sentespri a, li omnisyan. Nou di tou, Sentespri a, li omniprezan. Sentespri a omniprezan nan sans ke li gen kapasite pou li tout kote an menm tan. An menm tan, li tout kote. Sa vle di li pa gen limit. Nan Sòm 139, vèsè 7, David di, Ki bò mwen ta ale pou m pa jwenn ak ou? Ki bò mwen ta ale pou m pa wè m devan je mwen? Hein? Nan vèsè sa a, David t ap pale de Sentespri a. Si yon moun pa ka kouri pou Bondye, li pa ka kouri pou Sentespri a. Donk, Sa yo se bagay ki pwouve nou ke Sentespri a, li gen yon atribi diven. Twazyèmman, Sentespri a la pou toutan. Sentespri a la pou toutan vle di li p ap janm mouri. Li te la nan kreyasyon an, ke nou wè nan Jan chapit premye vèsè 2. Jòb di, se Sentespri a ki te kreye l, epi se li ki te ba l fòm li, ke nou jwenn nan Jòb chapit 33 vèsè 4. Piske Sentespri a, li omnisyan, omniprezan, epi Sentespri a la pou toutan, donk nou kapab konkli pou n di, Sentespri a se Bondye ke li ye. Se la nou rete ak videyo a. Donk, jou k ap vini yo, n a kapab vini avèk swit la pou ou. E nou salye tout moun ki nouvo sou chanèl la. E nou di mèsi a ou menm ki toujou pataje l e ki toujou kòmante. Mèsi, ke Senyè a beni w, ke Senyè a kontinye kouvri w, kache w anba gras li. Donk, kite yon kòmantè pou nou, donk nan pwochen videyo a, pou nou kapab site non w epi di nou ki kote w ap gade nou. Bondye beni w, a la pwochèn.